Hey, Johnny! Pa bay tèt ou manti. Ou renmen l wi ou non? Wi, m renmen l. E si m pa t renmen l, m pa t ap eseye di tout bagay sa yo de li. Alo? Bonswa. M anfòm, wi. Wi, m lopital. Wi, ok, doktè. Wadji! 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 Ou wè m pre bal? Non. M pre bal monchè. Oh. Kijan w ye menm? M anfòm wi. M pa anfòm non paske depi lè ou te fin ban m nimewo a m jis pa tande w ankò. Sa k fè sa menm? Mwen la wi, se ou menm ki pa rele m, m pa janm la paske telefòn mwen toujou disponib. Bon m di w cheri, ou di m pa rele w, men fò w konnen ke a chak fwa ke m rele w epi telefòn nan sone san repons, m ta renmen konnen poukisa. Paske m domine anpil e m vrèman etone paske pou fason ke m te wè w dènyè fwa a, ou te ban m yon vizaj m pa t osi konprann sa. Bon e pa fòt mwen non, wa eskize m poutèt sa. E pa rapò avèk grand sè m nan ki t ap ban m pwoblèm ki kòz tout bagay sa. Men m panse kounye a w anfòm. Wi, m anfòm. Ok, bon, m di w mèsi anpil paske ou chwazi ban m aksè epi pou m ka vin kote w. E m panse jodi a m pral fè yon bon ti pale ansanm avè w. M ap tande w. An pasan, m felisite w pou bote w. Epi ou vrèman bèl jodi a. Mèsi. E m renmen kout peny sa ki nan tèt ou an. Mèsi bokou. Kòm sè m nan p ap viv menm kote ansanm avè m ankò, m byen kwè si l ta okouran de sa l ap vin ban m pwoblèm anpil, se sa k fè m pa asepte. Ok. Kisa w deside nan ka sa paske ou di sè w la ap ba w pwoblèm epi zanmi w ap ba w pwoblèm. Jis pou m byen di w, zanmi w lan pa rekonèt mwen. Ok, men pou ki rezon l ap di tout bagay sa? Ann pa fokis sou sa oto. Jis mwen vle pou bliye tout sa moun yo ap di an. Jis li pa verite vrèman. Ok, eseye ann bliye yo epi pou n ka kontinye vi nou. Paske pou dayè, ou s on bèl timoun. Ou chaje kalite, ou chaje avni lakay ou. Epi ou vrèman sèl, paske ou bezwen yon moun jis pou pale, pou sa yo. M pa wè sa m te ka di non. M pa genyen avè l non. Poutèt ou menm. Poutèt mwen menm? Wi. Kèk kote ti gason manke vin mouri, leve non. Ou pa pran bal je, ou pa pran bal Wadji. Konsa w t ap vin mouri la? Nèg la manke touye m wi. Ah, vin manje, vin manje. E poutèt sa m di w m p ap ka pran w. Ou p ap ka pran m non, sa zafè pa w ap di m nan la tande. Ey, chache wout ou tande. Depi jodi a chache wout. Wadji, ou pa ka ale, ki bagay sa? E sa w fè? Pa gen pwoblèm, w ap jwenn avè m tande Wadji, w ap jwenn avè m. W ap jwenn avè m. Yo! Pase menn? Kòman w fè w tris konsa menn? Sa k pase menn? Ah, pa gen anyen non menn. Ebyen kòm ou pa vle di m sa k pase yo menn, sa w konnen k rive m la menn? Dènyèman an menn, m kwaze yon nèg, men pandan m chita devan yon machin. Men misye, misye gen yon tenis wouj, yon djògè gri, yon mayo blan. Misye gen zam nan men l menn. Misye pase devan m, byen swe. Misye gade m mwen, m panse m met nan may mwen, misye genlè mwen l te vin touye. Yo, misye gade m byen move menn, m oblije deplase m ale. Ben m santi m alèz lè m bò kote w wi. Paske depi avan se bèl moman n ap viv, viv bèl moman, m santi m alèz. Cheri, ban m di w yon grenn bagay. M deja pou ou deja. Anfèt, depi lè w antre nan vi m nan, m santi m vrèman kontan. E se si tout bon bagay yo vin pou mwen. M panse ke m ap fè tout sa k nesesè pou m jis ba w love, pou m pèmèt ke w erez nan relasyon an. M t ap santi m kontan anpil. Men sèlman m ta swete pou l avè m pou toutan. Ban m di w yon bagay. Ou pa sonje moun mwen te di w lè m te avè Anoudji a, m te di w mari l te vin kenbe a, lè m te di e kouzen. Wè. M ba manzè plan an konsa. Wi. Lè mari a te vini, manzè te oblije jwe konsa, li te di misye se kouzen l. An palan de mwen. Ebyen misye te wè a. Èske m pa t di w sa? M pa t di w pandan w di imedyatman w di e kouzen an, m pa di w nan may pa misye pa janm konn si e kouzen vre. Ban m di w yon bagay. Lè w te wè misye a, misye e mwen li vin touye. Kòman sa menm? Misye vin rive yon kote, mwen m a misye sèlman. Si m ba ou lanmou, si se sèl sa m genyen, si nou gen lanmou, si se sèl sa k rete, si yon jou nou pa gen ase kòb pou jwenn sa nou vle. Se pa Vanouchi baz, m mouri wi. M pa t di w sa menn. M pa t di w se premye nèg a menn ap envesti pou m. Nan mi, pa ale, pa al pran moun ki gen moun, chache moun pa w. E pa moun moun ki nan men moun nan pou al pran. Non men, nèg a te gentan gen moun. Ou pa t konn ou pa avan kòman yo te ye. Sa k di w se pa w menm ki te vin kraze relasyon moun yo ki koz misye manke tiye w. Ban m di w yon bagay. Nan ka sa, kiyès ki koupab? Mwen menm oubyen li menm? Yo, fi a koupab, men ou menm tou ou koupab. Ou konn sa fè w koupab paske ou pa renmen vi w. Si w te renmen vi w, ou pa ta pral, ou pa ta pral dèyè yon moun ki pa pou ou. Ban m di w yon bagay. Ou mete m koupab. Ban m di w yon bagay. M chwazi m koupab. Sa fè m chwazi m koupab. Paske manzè te di m li gen mennaj. Vwala. M chwazi m koupab. Men manzè plis koupab. Ou konn sa fè w koupab? Paske l konnen l gen mennaj, fò l te respekte tèt li. Wè, vwala. Ou konn sa fè w koupab? Se pa rapò moun nan di w gen mennaj e w pèsiste. Ou konn gason pèsistan. Ay di w pèsiste l, ou pèsiste jiskaske l vin gen kò l. Baz, ou pa konn renmen yon moun ou vle posede l. Menm si moun nan gen mennaj, ou vle fè tout sa k depan de ou pou posede l. Men posede l la pa konsa. Si toutfwa tou, ban m di w yon bagay. Gon bagay ki rive, nou menm gason depi nou wè yon fi, imedyatman moun nan lakay li, ou pa bezwen konn si moun nan pa ta menaje, n ap ekri l, nou rele l san sès, nou fè tout bagay. Sa k di w pa t gen diskisyon, ou pa t mete diskisyon nan bagay moun yo. Sa pase w menm piti, sa pase w ki fè w vin frape m nan? Bòs, bòs kisa? E lè w kou swe ki fè w ka vin frape m nan? Sa k genyen? Kòman bòs la ye? Anmwe! Anmwe! Ey, ey, men madam, sa w gen w ap rele anmwe konsa? Sa w gen? Piti a. Piti, piti, piti kisa? Bon, antouka, manzè vle kite misye. E manzè vle se mwen k pran fèmen kay pou li. Nan ka sa, sa w wè? Nan ka sa, kisa l ye? M renmen fi fanm nan, epi fanm nan renmen m. So epi m pran madanm mwen menm. Paske ban m di w bagay, depi w wè mennaj moun nan te la deja, li te rale zam li ta pral tiye w, ou wè moun nan fè defans pou ou, e paske yon moun ki renmen w, moun ki pa t renmen w li t ap kite w. Ban m di w bagay, ou pa panse fèmen kay la ka met vi m pi an je? Non mwen, ban m di w bagay, li kapab mete vi w an je, men se lè w pa renmen moun nan. Men depi w renmen moun nan vi w pap janm an je paske de moun ki renmen ki vin ini. Si w wè moun nan chwazi kite kay mari l, li di w pou anfème kay pou li, se yon moun ki vle fè vi avè w. M te gentan pran yon desizyon mwen, m te di l, m p ap anfèmen kay. Èske ou konnen sa w di a ka koz ou mouri? Men, m vle chanje ide, m vle anfèmen l. Ban m di w, sa w di a ka koz ou mouri. Hein, w ap kouri, w ap kouri nan yon koub konsa, hein, w ap kouri nan yon koub konsa, kounye a w ap vin di bòs, bòs la eskize, ah, eh, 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 men, sa, sa k ap pran w menm? Hein, men? Remèt, remèt madam nan valiz li papa. Wè, wè, wè men. Bon, ban m di nou, bon, ban m di w, eh, grangou, grangou, èske grangou, grangou, ki fè w fè l? Hein? Non, bòs sa, bon, w ap fè sa lontan. Hein, ou gon rezo nan zòn nan pou al pran kòb pote ba yo. Wè, wè, gade, ou p ap, wè, ou p ap janm fè sa nan vi w ankò, tande, ou p ap janm fè sa. Bon, m pral fout ou yon leson la pou lòt. Gade w tenten. Oh oh. Epa, epa demwazel la ale menn. Oh. Enben, enben pat bezwen valiz la vre, tap kouri dèyè piti a menn. Oh. Wè la. Moun pou enbesil.